nou pou Bondye te tchwe anvan. Paske nou p ap fè byen. Kounye an pa. Ti vagabòn nan panse li te fin bon sou nou. Ah! E pa pou gata de kalòt manzè pa ban mwen non. Bon men menm wè mwen wè ou pa vle m pase l. M ta pase l wi mwen menm. Non, pa rann mal pou mal, se fanm li ye. Konprann? Pafwa ou konn fanm nan gon bagay nan tèt li, tèt yo fèb. Se voye yo voye yo tou. Ay timoun ki ta dwe lekòl non papi. Li ta dwe nan enfimyè, ou konprann? Nan inivèsite yo. Men yo kite plezi pran tèt yo. Pè Mabouga, gade yon ti grenn, gade yon ti grenn. Ou toujou sou fanm ou menm. Ah monchè. Ou toujou sou fanm. Non, e pè Mabouga yo k enspire nou wi. E pè Malbougra, e kòm kounya, konbyen kòb ou te pran ti machin sa menm? M pran sa pou 5000. Oh, li pa chè non. 5000. Konprann? Pè Malbougra menm m panse tankou e. M ap pran, m gentan tcheke yon bagay la pou ou wi. Ah, e, e. M tcheke yon Pathfinder pou ou. E, Pathfinder? M pa fin renmen no ti RAV4 yo. Sa k menm wotè avè m yo, e yo m renmen. Ok. Ti Suzuki, e, ti, e, wi. M ap kite w avèk chwa w lib. Ou konprann? M ap kite w avèk chwa w lib. E Suzuki yo, m pa tèlman, kòmsi yo twò wo. Men kounya, sa k nan tèt ou kounya? E, sa k nan tèt, non m pa gen mal nan tèt mwen. Men sa, kòm kounya, pa gen divizyon, pa bezwen met m pa nan divizyon kounya. Kòm kounya w gen fanmi, nou gen fanmi, n ap pataje ba yo, epi pou n al byen viv. Lè sa nou pa t bezwen nan kòmsi nan bagay ankò vin gen divizyon, vin gen bagay paske pa gen bagay mawon ankò. Men sa k te met divizyon an? Ah, ah, mwen menm, enben e fanm nan ki te fè sa wi. M chanje monchè, kounye a m chanje. M chanje, bon kounye a gade kijan n ap byen pase la. Pa gen pwoblèm. Monchè tout sa k te pase te pase. Kounye a la, m remake mwen ki te fè erè. Pase kote m soti la, se pa ou ki te delivre m nan konsa m te mouri. Se sa k fè m di w detay la mwen menm fò m pase l. Non, sa k ap ba w lòd. Nou pa rann mal pou mal. Anfen tou, nou kite ti pitit la lòt bò a pou kont li. Ou te dwe kite dlo pou l fè twalèt li. Ou konprann? Kiyès sa? Fè twalèt? E, e nan pa t konbyen jou yo fè m rete a yon kason nan mouda m wi. Solèy yo gade, yo mare m nan solèy. Gade epi yon blòk sou mwen. Nan kaz, men pou m mal pase wi. Pa gen sa an pami, pa gen sa m Ou poko konn si. Mezanmi, bagay la lage. M pa konn si se konsa ou t ap ret tann li. Si toutfwa se pa konsa ou t ap ret tann li, Malbougra ba ou l konsa, ke ou pran l jan ou wè l la, zanmi m. De tou lè fason, moun yo rekonsilye, y ap byen pase. Malbougra di Apami ke l pral achte machin pou li. Apami di l se RAV4 ki tou kout menm jan avè l pou l achte pou li paske nou konn bagay yo deja. Konta pou medam yo menm, yo nan lari a, y ap fè travay ke yo abitye fè a. Yo konn bandi se, yo konn bandi sa, y ap fè travay. Blood li menm, ansanm avèk nouvo kòlèg travay li an, moun sa yo, m pa konnen, men jiska mentnan poko gen antant ant yo menm. N ap gade pou wè kote nouvo koekipye a te kanpe, t ap pale ak zanmi l. Blood vini ba l kèk kalòt, li fè l met ajenou, li di se ti sòlda li, gwo sòlda apre gwo sòlda. Nou pa konn sa k ka pase. Nou pa konnen paske men ti sòlda pwomèt li kanmenm l ap tire misye. Alò, ou menm ki ta swete ke yo antann yo, oubyen ou ta swete ke yo divize, oubyen ou ta swete ke yo pa byen ditou, w a kite yon kòmantè zanmi, w a di sa ke ou menm ou ta renmen. M ap mande w kounye a menm ke ou fè yon kout pye sou chanèl sa ki se Café Créole TV. Al abòne avèk yo zanmi m pou pa rate anyen. Lè w rive abòne epi aktive klòch notifikasyon an, konsa nenpòt sa ke yo lage, w ap toujou kapab jwenn li zanmi m. M ap mande w fè sa ou p ap regrèt paske w ap jwenn anpil, anpil, anpil bèl bagay ka moun tout moun sa yo paske yo gen anpil pwojè. M ap mande w pa neglije tou pandan w ap gade videyo sa tou klike ban m ti abòne pa m nan paske se sèl sa k ap ankouraje m zanmi m. M ap mande w fè sa se te yon bèl plezi. Se te Widbood ki t avè w ki t ap prezante w videyo sa. Tchaw tchaw yon lòt fwa ankò pou yon lòt videyo. Babay yon lòt lè ankò si Dye vle.